Bonjou e bonswa, salye tout fanatik mwen yo ki sou paj la. Rezon ki fè m fè ti videyo sa, m pote yon ti enfòmasyon pou nou timoun ki trè enpòtan. Premye enfòmasyon m pote pou nou, m pral montre nou kijan pou nou retire lan ekran an. Nou gen yon aplikasyon, gen anpil moun ki fè live avèk aplikasyon sa. M vin ap men li aplikasyon sa n ap gade a. Sa bagay nwa, aplikasyon nwa nou konn fè live la. Aplikasyon sa, ban m klike sou li. Se li menm timoun. Lè nou konn fè live timoun, li gen yon link ki toujou kite anba live la timoun. Si nou bezwen retire link lan, mwen montre nou kijan pou nou retire link lan. Paske lè w pa monetize, li ka ba w pwoblèm pou sa. Ok timoun. Premye bagay ou pral fè pou w retire link lan anba live ou konn fè yo avèk aplikasyon sa. Nou pral sou Google Chrome. Sou Google Chrome timoun, lè nou rive nou make YouTube, youtube.com timoun. Kòm pa m nan te deja la timoun, m peze l, youtube.com. Si w enterese de videyo a, pa bliye ban m yon ti like timoun, m la pou m enfòme nou avèk kèk ti enfòmasyon. Ok, si pa w la potko sou vèsyon òdinatè, ou peze nan ti kare a, w ap wè a, ou mete, ou peze sou li, epi l ap sou, l ap nòmal. Epi premye bagay w ap fè, w ap peze sou foto w. Epi w ap peze YouTube Studio. L ap mache. Ann ale, ann ale timoun. Pa bliye pataje l pou mwen. Pa bliye ban m yon ti like. Pou m gen plis fòs pou m ban nou enfòmasyon. Ok, lè rive avè nou la timoun. Epi n ap gad live la, wè. Men live la. Men li. E w ap peze la timoun. Sou bagay dezyèm bagay ble a. A men fè kòmsi w pral, fè kòmsi w pral dezaktive kòmantè. Ou peze nan ti kreyon an. Ou fin peze nan ti kreyon an, l ap mache. Ok timoun. Ou peze la, ou di non pou timoun. Ou peze non. Men, wè, men link yo. Wè tout bagay, e pwogram nan, e aplikasyon an ekri timoun. Li ka bay pwoblèm pi devan. Lè w pral monetize. Wè link lan. Epi w ap peze mo la. W ap peze mo nan, anndan gwo kare a, epi y ap di w pou epi w ap efase tout bagay nèt, wè. Wè kòman m ap efase yo? Ann ale. Ay di w retire tout vye ekriti sa yo, pou li pa ba w pwoblèm pi devan. Ok timoun, lè nou pral monetize. Ann ale. M ap efase tout. Wè li? Ok. Epi ou pral mete afè pa w. Ou ka di like, oswa pataje. A di mete like, pataje. A di pou pi fasil. Like, pataje. Epi abòne. A di met sa mwen menm. A di m retire link m te wè aplikasyon an te mete a, kounya m mete afè pa m. Ok timoun? Paske si w pa retire, li ka ba w pwoblèm lè w pral monetize, ok? Epi w ap peze nan ti bagay anrejistre, anrejistre a. Epi peze sou li. Biw! Ok timoun, kounya li fini, li anrejistre. Kounya w ap tounen back. Ou pral sou YouTube. Peze sou YouTube. Talè. Ok. Epi w antre nan paj ou. Ou pral wè si sa m te fè a, si yo efase vre. Biw, w al gad live la. Epi w peze. Wè li? Ou pa wè pyès link ankò. Ou wè sa m te make a, like, pataje, abòne a, ou pa wè sa m te ekri a, a di m efase link e pwogram nan te mete a, a di, lè w pral monetize, li ka ba w pwoblèm pou sa. Paske li gon link pwogram nan anba live la. Ok timoun. M te kontan avè nou. Ti enfòmasyon sa m te pote pou nou. Trè enpòtan. Pa bliye aktive ti klòch la pou jwenn plis enfòmasyon. Pa bliye ban m ti like, pataje pou mwen pou plis moun ka wè videyo a. Pou moun k ap fè live avèk aplikasyon sa. Men li, pi ka retire like pa l la tou. Ok timoun. Mèsi, m ap pote plis enfòmasyon pou nou. M te kontan avè nou. N ap tande m pou yon lòt videyo. Ok? Tchaw tchaw! Pral gen fim, ret tann, ret branche, ret branche, plèp plèp.